Se nan moman difikilte w ap konn vrè moun ki renmen w tout bon vre a. Ti dam sa w ap gade a la ansanm avèk misye se de moun ki renmen. Yo tèlman ap byen pase, y ap byen viv. Lè y ap pale, se bon bagay nèt k ap tonbe. Men, ann swiv pou nou wè sa k pral pase. Yon ti tan aprè, misye chita byen poze l ap tann mennaj li. Men mennaj li vini epi li leve li anbrase li, y ap fè ti womans, yo chita yo pral pataje kèk ti ide ansanm. Jis ou konnen, y ap viv lanmou nan fason ke yo kapab. Aprè, pandan y ap viv lanmou an, ti dam nan te deside poze yon kesyon konsa. Ann tande. Bon, ok bebe, mwen poze w yon kesyon. Ou toujou ban m tout sa m gen bezwen, tout sa m mande w, ou toujou ban m. Bebe, nan ki travay ou ye? M ap defann. Ok. E vre? Ebyen, pa gen pwoblèm, bebe. Dakò. Ebyen, ok. Epi, pandan ti dam nan poze misye kesyon an, li pa reponn li, ti cheri m ap gentan di w, epi yo leve, yo ale. Pandan ti dam nan t ap mache pou kont li, li rankontre yon ansyen zanmi ke l te genyen. Yo gen lontan ke yo pa wè, yo kouri anbrase, yo kanpe, y ap pale, y ap bay blag antre yo menm. Epi ti dam nan tou pwofite okazyon pou l ap di, O, ou bèl wi zanmi m nan, kòman w ye, m gen lontan m pa wè w. Epi l ap tou pale de mennaj li a, mennaj li a ki toujou la pou li nan tout moman difikilte yo. Tout sa l bezwen, mennaj la toujou ofri l li, epi li jis ap esplike zanmi an de sa, epi zanmi an di, O, e vre? Tèt chaje, e aprè li di, kòm ou nan wout la pou kont ou, kòm ou t ap moute pou kont ou, ann fè ti desann jis pou nou chita bay blag epi pou nou ap fè yon ti pale. Epi ti dam nan di, ok, pa gen pwoblèm, ann desann. Epi misye menm ki chita bò lari a pou kont li, l ap mande. Ann gade pou nou wè kisa mesye sa yo pral fè. Waw, gade mizè l misye nan lari a. Li mande, yo pa ba li, yo choute kepi a nan men l. Waw, se lavi. Epi ti dam nan menm y ap desann, y ap pale, y ap bay blag, epi y ap esplike tout bagay, men li pa rete kwè ke l pral tou kwaze ansanm avè mari a nan wout la. Li pa janm panse sa, epi y ap mache, y ap pale, epi ti dam nan di, sa pa mari a ou t ap esplike m nan? Aprè, ti dam nan gade, ti dam nan gade, ti dam nan vrèman sezi, li etone epi l ap fè vizyon. Mwen sonje lè m pa t sou anyen, se ou menm ki te toujou la avèk mwen lè gen konje pou l te pou mwen. San w pa bezwen konnen si l nwit ou lajounen, de mwen w pa doute, sèman. Waw, ti dam nan ap panse, li poko janm ka kwè sa, l ap di sa e pa mari m nan. Sa se yon moun ki sanble ansanm avèk li, e pa li menm. Epi vin gen de moun k ap pase, epi l ap mande, gen youn ki pouse kepi a nan men l, gen youn k ap lage yon ti bagay nan men l, apre sa li ba w lanmen, li di frè m bon kouraj. Ann gade reyaksyon zanmi an ki t ansanm avèk li a. Nan eta sa mari w te ye lè vin w ap fè stil sou mwen ah m pa janm non ankò. Te tèlman reflechi, n aprè di non banm fon apwoche pi pre l pou m wè, jis pou m wè si te li menm vre. M pa ka abandone l paske li fè anpil pou mwen, li la pou mwen. Aprè, pandan li prèske rive sou misye, misye wè, misye t ap kouri di non cheri pa kouri. Pa kouri vini m pale w cheri, n aprè misye tèlman sezi, n aprè misye vini ba yon ti lame li rale misye, n aprè misye pa wè kisa pou l di, n aprè li pa di misye anyen li tou pran kepi a epi chita menm kote avèk misye, waw lanmou, nou pap jwenn sa yo ankò, pa gen fi sa yo ankò, a vrè di malgre wè misye t ap mande reziye avèk imilyasyon li chita ansanm avèk misye epi konsa gon dam k ap pase nan wout la epi. Li vini, l ap gade yo, aprè tifi a mande, li di, silvouplè, lage yon bagay nan kouy mwen. Aprè dam nan gade bous li, epi l ap dezipe, l ap lage yon bagay nan kouy yo. Jis, li wè pa gen moun sa yo ankò. Pa gen yo ankò, epi li lage yon bagay, epi l ap gade yo, epi l ap manyen tèt ti dam nan, li manyen tèt ti dam nan, epi li di, pran kouraj sè m. Epi ti dam nan gade mari a, epi Yo souke kò yo, apre yo leve yo tou ale. Waw lavi, viv lanmou. Zanmi m se la m ap kite w nan videyo a. Swiv paj la pou plis. Abòne, pataje. Viv lanmou. Waw.